M pral di sa k rive Louko. Luckner Désir. Louko te genyen pwojè Ayiti debloke pap pap. Louko te fè anpil pwomosyon pou sa. Dayè, Louko konsilte plizyè jounalis. E m sonje m te bay Louko espas tou pou l pale nan Boukante Lapawòl de pwojè sa. Medya kote Louko ap travay la, Radyo Tele Eklè, e radyo a fè reyinyon, li pale avèk jounalis li yo, sitou jounalis nan Maten Deba yo, patikilyèman Louko. Yo fè Louko konprann ke pwojè sa w genyen an, li deranje administrasyon radyo a. Jan w ap fè emisyon yo se nan moman sa yo, nèg pouvwa yo egzèse de presyon sou radyo sa a, e yo menm brandi pou yo kapab fèmen estasyon radyo. M ap site avèk yon konfrè ke m pale e ki eksplike nou sa. Nèg yo di ke si emisyon an kòmanse nan sans sa, yo ka fèmen radyo a. Patwon medya ki pa vle radyo l fèmen. E yo mande Louko pou Louko pran yon ti poz, nou ka gen de twa jou nou pa tande Louko, paske mèt radyo a mande Louko pran yon ti poz. E di tou mande Louko tou pou l tou bwè kesyon Ayiti dekole pap pap la. Paske mesye yo, yo gen biznis yo, yo pa ka, yo pa ta swete, yo pa dakò ke pou biznis yo, pou Leta fèmen biznis yo. Paske pwojè sa Louko t ap pale a, fè debloke Ayiti, pou kraze CPT, eksetera, retire pou nèg pouvwa, eksetera. Enben gen gwo menas yo fè responsab Radyo Eklè yo, patwon medya a. E patwon medya a menm ki pa vle pèdi radyo l, ce qui est normal à mon avis. Paske anfèt, patwon radyo yo, se pa de moun ki gen de angajman vre nan afè kòmsi m ta di w kondwi peyi, eksetera. Pa gen anpil patwon medya ki konsa, ki gen angajman. Nèg la e biznisman li ye, e biznis li genyen. Ou menm ou gen dwa gen de angajman, w ap gade peyi, eksetera. Patwon medya pa fonksyone konsa. Mwen menm chans mwen te genyen ke m travay avèk Alex, ki pa t janm on fwa nan vi l ban mwen de dikte, okontrè, Alex te toujou se on bon konseye. E m pral di l la aswè a, m sonje lè m ap resevwa Jimmy Cherizier, Alex te menm pwopoze m de kesyon. Li te di m, monchè, la, fò w poze misye tèl kesyon, wi. Sa vle di ke Alex se yon jounalis ke l ye. Enben, Luckner Désir, ke nou pa tande de twa jou a, Louko, se akoz de gwo mouvman misye te genyen an, debloke Ayiti an, ki te deranje CPT, e CPT mande pou bagay sa a kanpe sou radyo a. Èske l mande l fòmèlman, men mesye yo di ke yo jwenn de menas ki kapab menm ale nan fèmen radyo a. E an lye e plas yo fèmen radyo a, e nèg yo oblije mande Louko pran yon ti poz. E Louko pran poz la, e w ap gen pou wè Louko pa janm pale de bagay sa ankò, afè Ayiti debloke pap pap la, oubyen e kraze, e, ou konprann? Pa gen bagay sa kèk tan. Ok? Sa vle di, se jodi a, mwen tande pale de bagay sa. Ok? Paske, lè mwen wè mouvman e Kanapevè a kanpe, m di, o, sa k pase? Men pa Louko a, m tande l kanpe tou. Enben, se enfòmasyon sa a, yon jounalis ke m fè anpil konfyans, pataje ansanm avèk mwen. Epi, gen yon oditè ki di m la, Lunor Lapè, Lunor Lapè di konsa, mwen pa tande lòt nèg yo pale de sa. Ou pa gen dwa pale de sa, monchè, ki ou fè pale de sa? Nou genlè panse radyo se yon bagay fasil li an Ayiti. Kouman nèg yo ta pral fè pale de sa? Nan radyo nèg la, pou vin bay eksplikasyon sa. Mwen menm sa k fè m ka di l, se paske m se yon nèg ki endepandan. Men yon nèg ki nan radyo a pa ka di sa, pa ka di sa sou antèn radyo a, paske li p ap fè radyo a byen tou. Ok, li p ap fè radyo a byen tou. Men m vle w konprann sa, nèg ki mèt radyo a, li pa gen etadam, li pa gen santiman ke w ap eksplike l la. Se biznis li gen, li p ap pèdi radyo a. Li p ap pèdi frekans lan paske tou senpleman e w ap deranje yon pouvwa. Menm jan e m sonje lè yo mande Alex kanpe boukante lapawòl, Alex pa t gen chwa. Men gen moun mwen konnen ki t ap di nèg yo negatif. Gen moun ki t ap prefere yo fèmen radyo a ke yo kanpe emisyon an. Bon, ou pa ka mande moun nan sa tou, se biznis li genyen. E sa ka rive l pèdi yon emisyon paske anfèt, pa gen koneksyon sa. Paske patwon medya a li menm, li viv de medya l, e si yo di l fè kanpe yon emisyon, e l ap kanpe l. L ap kanpe l. Èske ou konprann? Nenpòt lè, Louko a eksplike nou sa, e men se enfòmasyon ke m jwenn nan bon, vrèman bon ti mamit, e sa yo, se de bagay moun konnen nan sosyete a. Men anfèt, anndan radyo tou, fò m di w, radyo gen yon modèl ipokrizi ladan l tou. Si w pa t konn sa, radyo genyen yon fòm dipokrizi ladan l tou. Radyo, gen de jounalis ki nan yon estasyon de radyo k ap sibi de bagay, men l p ap janm di l nan mikwo. Li ka pale l a yon zanmi, li ka pale l a yon pwòch, men l p ap di l nan radyo. Pa janm gen kanaval nan peyi a, men pa gen pwoblèm, ann fon kanaval. Ann fon kanaval pou n denonse, ann fon kanaval pou n ap pase revandikasyon nou yo pandan 3 jou. E si n pran desizyon n ap kòmanse mèkredi demen an pou nou debloke peyi a, pou nou debloke Ayiti. Sa k fè n pa ka debloke l la a? Nou ka debloke l, madanm, mesye. E operasyon sa a pa ka tann. Sa ki la a kòm sitiyasyon, m p ap ba nou manti, nou pa kapab jodi a rete, oke, pou n ap ret tann ke n ap ret ladan l ankò pandan on mwa, pandan 2 mwa. Nou pa kapab. Kesyon remaniman di kabinè ministeryèl la, se pa solisyon jodi a nan kontèks aktyèl la. E bandi yo p ap kanpe paske yo gon plan, yo gon misyon byen espesifik. Otorite ki la yo fò klè ke yo pa kapab. Otorite ki la yo, otorite ki la yo, yo klè, yo pa kapab. Se pa yon remaniman di kabinè ministeryèl ki pral pote solisyon a peyi a, madanm, mesye. Se pa yon remaniman ki pral pote solisyon a peyi a, madanm, mesye. Nou pa kapab. Dayè, nou te gen yon manda klè apati de yon akò ke nou te genyen. Nou fè 1 an la, nou pa ka fè ni youn ni lòt. Nou pa ka bay sekirite, nou pa ka fè eleksyon, nou pa ka fè.